m pa p bliye bagay sa. Te antre nan makèt, m t al vòlè nan makèt la. Se vre. Se Ayisyèn nou ye, nou di wi, kounya di poukisa nou bèl timoun konsa nou vin vòlè nan makèt la. Oh, ou fè dyab. Mennaj Eliane menm a de fanm anndan. Ou menm ou te fè twazyèm. Ou sonje lè mennaj ou a, yo te mete mennaj ou a nan prizon an wi. Ou pa sonje? Li te di konsa, oh, l ap vann yon ti bout twalèt. Sa e ka te manje pa la menm, pa t manje. Hi guys, welcome to my channel, Eliane Richard. So, si w nouvo abòne deja, byenvini, m ap mande w pou abòne, like, kòmante and pataje l ansanm avèk yon fanmi ou zanmi w pou nou te kapab vin agrandi fanmi team Eliane Richard la. E ou menm ki te la deja, m ap toujou pote pi bèl videyo pou ou te kapab rete konekte. Jodi an, ann al prank zanmi m nan ki rele Saïka ansanm avè m. Anfen, m ta pral fè yon prank sou li. M te gentan fè intro a la. Sa pa ta rive fèt. M pral pran jodi an. Ki prank m pral fè sou li jodi an? M pral di l konsa gon moun ki ekri m sou Instagram. Epi moun nan di m konsa, li gade YouTube mwen an, li wè m anvi pwogrese, li wè TikTok mwen, li wè Instagram mwen. M di l konsa, moun nan di m konsa èske m pa gen yon bon zanmi? Ah, lè nou wè prank lan n ap wè. Ok, lavi ap tonbe la. Lè nou wè prank lan n ap wè. Sa vle di prank lan pral move. Ok, pa di l sa li di yo, ok. Li bon? Oh, m pa bese twòp mwen menm, mwen menm. M fè pòz m ap fè intro a bò kote l lan pou l pa sispèk se yon prank m pral fè sou li. M te di se yon video m pral fè avèk li. So nou pral wè ki jan de video m te di m pral fè ansanm avèk la. Poutan se yon prank, se pa yon video m pral fè avè l vre, se yon prank m pral fè sou li. So rete branche pou prank lan, prank sa move! Jodi an se yon video. M prezante nou yon zanmi m Saïka. Nou pral fè yon video, ban m esplike w kijan video a ap ye ankò. Paske men sa di pou m esplike nan video a. Men kijan. Men sa di konsa pou chache yon bon zanmi w gen lontan. Pou w esplike tout kòmsi. Gon moun ki ekri m sou Instagram. Li di m konsa, li konn wè channel YouTube mwen an, li wè TikTok mwen, li kontakte m. Li di m pou m fè video pou li, pou l mete sou channel li a. Kòb l ap touche nan video a, l ap ban mwen l pou m pataje l ansanm avèk moun mwen fè video a. Video a kisa l ye? Pou m gen yon zanmi mwen te gen depi lontan, pou m ap rakonte istwa nou te, kòmsi nou te pase bagay sa yo. E li di e jan de video sa yo l konn fè sou channel li a. E chak lè, kòmsi bagay la monte 10, 20 K, 30 K, li peye moun nan. Li just ba moun nan kòb video a. Enben se sa k pral fèt la. Sa, e zanmi m nan Saïka. Ok, m prezante nou li. Bon, ann ale. Ann ale, prezante w. Ok. Mwen se Saïka, e m se zanmi Nounou. E nou Eliane, ou di pa se Eliane. Ah, Eliane. E m pral fè yon nouvo video ansanm avè l de amitye nou, nou gen lontan sa. Tout sa n pase, tout sa n te pase, tout sa n te bagay pou n eksplike l nan video. Tout sa w pa renmen nan wout ou pou m di w li tou? Tout sa m renmen nan. Tout, non, kòmsi tout move moman n te pase, kijan n fè, kijan n bagay, tout bagay sa yo nèt. E li m pral eksplike. Pa tankou bagay pou n ap pale de nou menm. Kòmsi bagay nou te pase, tout deba nou te pase, tout bagay nèt m pral eksplike. Alè. M kòmanse. Ale, ale. Kòmanse. M ap sonje. Oh! Kòmanse avan. M ka sonje byen. Men li di kon, li di, tande ban m koupe. An, m pa bezwen koupe l, m ap just koupe l nan bagay la. Li di konsa kòmsi pou n mete, kòmsi pou n te ka mete tout, kòmsi pou moun anvi gade video a, kòmsi bagay, kòmsi moun pa konnen. Ah, pa tankou bagay moun pa konnen non. Tankou bagay ki pike, tankou sa n pase ki pike pou moun, pou n te ka, pou moun yo te ka plis anvi gade pou yo ka pataje. Ok. Ale. Al anvan. Apre, so. Sa n pase, ou ka di yon bagay ki te pase nou. Ok. M sonje yon lè, nou. Esplike lè n te ale nan, lè n te ale nan otèl la. Nan kabann ya. Ok. Ok, bon, sa apre n ap di. M sonje yon lè, m te Babalo, epi tou, mwen, m ap vin rankontre a Nounou Kapital. Eliane pou di, Eliane pou konnen sou chanèl la. Ok, m ap vin kontre a Eliane Kapital, epi, M fè jounen an m pa janm manje timoun. Epi tou, m ap tann li sot travay. M pa konn kote a. Vòlè kenbe m nan lari a. Vòlè kenbe m nan lari a. So, nou pase anpil bagay ansanm. M pran machin vin Las Americas pou m sòti Las Americas pou m tounen al jwenn li Duarte ankò. Jou sa, se te yon mirak li te ye pou mwen ansanm avè l. Paske pou jan m te bezwen l nan moman e l te prezan pou mwen. E kijan n te fè rankontre? E pa nèg zòt nou te rankontre? E pa nèg zòt ki te fè n rankontre? E zòt, pa vre? On gwoup. Mezanmi, gwoup sa, gwoup sa rele Egzòd. Lè sa nou rankontre. Men Egzòd la te gen bagay, te gen bagay bay dans, bagay sinema, bagay mannkena. E la n te vin rankontre. Lè sa, tout lè n nan Egzòd, nou pa t gen nimewo lòt, non? E pa lè n vin Sendomeng nou gen. Lè nou vin Sendomeng. Non, lè nou vin Sendomeng, tout moun ap chache moun. Depi yo tande tèl moun al Sendomeng, lè y ap chache moun. Sandra vini, n ap chache Sandra. E Sandra ki te chache m, wi. Wi, tout moun ap chache moun. Depi moun nan vini, n ap chache moun konsa. Moun ap chache lòt. Kounye a bagay sa, a, a. Lè n te nan Egzòd, gon lè n konnen n prale nan repetisyon. Se pa vre, avèk la. Mezanmi, gon lè nou Ayiti, nou te Ayiti, gon mesye ki te kenbe nou. Mesye a kenbe nou. Mesye a kenbe nou, mesye a kenbe nou nan, ou wè kote Egzòd te ye, kote Egzòd te ye nan Piblen an? E Piblen te konn al nan, nou te konn al nan repetisyon. Mesye a kenbe nou, mesye a pran tout sak sou nou. Mesye a di konsa, o wi, si pou l ban nou, si pou l ban nou, si pou l ban nou, si pou l ban nou bagay li pran pou nou yo, o l ap ka. Kisa? Ou pa sonje? Li te di konsa, o l ap voye yon ti bout twalèt. O l ap voye yon ti bout twalèt, o pou nou manje ti bout twalèt la. M sonje on lè. Epi, li di, l ap manje ti, o pou nou manje ti bout twalèt la. M di, epi tou, o, mwen menm sa, sa e ka te manje pa la menm, pa manje. Avan se de manti m ap fè. Sa e ka te manje pa la menm, pa manje pa la. E, gon lè, m sonje, o, nou kay granmoun, wi. Nou vle pran wòl granmoun nou, m kontakte yon ti dam pou nou ale, pou nou al fèmen kay. Bay ti dam nan lajan. Apre sa, nou pa janm tande ti dam nan. Mwen menm ki pral fèmen kay, fi sa menm, li tou pran rad li, li pull up tou. Nan jou swa sa, nou pa gen pèsòn. Nou tande pa gen pèsòn, nou sot travay, nou pa gen moun. Sa vle di, nou poko touche, nou pa menm gen kòb menm. Kounye a, lè nou rive, nou pa wè kote sa pou nou fè, nou antre, n al peye yon kabanya, n al dòmi. Manzè vòlè sèvyèt kabanya. Li vòlè sèvyèt kabanya pou nou sòti. Lè n ap sòti deyò. Pou nou sòti, nou pa ka sòti. Tout moun nan, lè yo wè nou fè anpil tan nan kamera, nou pa ka sòti, gon dam ki vini, dam nan di konsa se yon bagay nou pran anndan ki fè pòt la pa vle ouvri. Kounye a m ap gad, non, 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 gad. M ap gade l, l ap gade m. Kounye a m gentan konnen sèvyèt la l pran, kounye a m di a men bay li. Manzè rale yon premye sèvyèt, li rale yon dezyèm sèvyèt li bay. Apre sa, lè l fin bay li, pòt la ouvri. Sa ye vre. Pòt la ouvri. Pase, pase. Kisa, ki bagay nou te pase ankò? Nou te pase, nou pase plizyè bagay yon lè. M sonje yon lè. Lè sa n pa gen, lè sa e te nou Sendomeng nan la, e te nou vin kraze Sendomeng nan la, lè bagay kabay, apre bagay kabanya sa. Epi tou, epi tou, e pa yon zanmi nou t nou te kontakte ki te rete Las Americas. Kot mesye sa? Ou toujou pale avè l? M pa konnen non, m pa janm tande l ankò non. Nou al kontakte mesye a. Nou kontakte, nou te, m pa t konnen mesye a, e sa ki te zanmi mesye a. Nou kontakte mesye a. Mesye a, si mesye sa pa t reponn, nou te vin kontakte Sandra avan. Sandra te di m li te Punta Cana. Apre sa nou vin kontakte, apre sa nou vin kontakte mesye a. Ah ah. Lè nou rive, Men sa pa t dòmi sou menm kabann avè nou. Men nou tou le twa. Nou tou le twa kouche, nou tou le twa kouche sou kabann nan. Tanzantan m wè nèg sa ap pase men l. Ap pase men l sou mwen. Konsa, m di m pa bezwen Saïka sa non. Saïka pa fache avè sa. Nou pa gen kote pou n ale pou men sa pa mete m deyò. E konsa l ye wi. Pou men sa pa mete m deyò. Gon lè, m te rete ansanm avèk yon lòt zanmi m. Zanmi m nan al travay. L ap fòse kòmsi e kadejak l ap fè sou mwen anndan wi. Se mèt kay la ki vini, ki di konsa, sa w fè avè l la? Mesye sa ankò? M pa kwè l ap gade, l ap tande se la. Non. E m pa konn si l mouri tou. Malè pou krim nèg sa fè. L ap fòse goumen ansanm avè m. Se lè m rele anmwe mèt kay la vini, epi tou li di konsa, li mete misye deyò. Epi tou m rele Wideline, ti fi, m rele l, epi tou m di l sa. Ki lòt istwa ankò? Gen yon lè nou grangou Sendomeng. Nou antre nan yon makèt. M p ap bliye bagay sa non. Gon lè. Lè m te antre nan makèt, m t al vòlè nan makèt la. Se vre? Oh! Sa pa vre a. Kilè? Fòk ou mete plis de bagay la pou mwen. Ay depase limit, y ap wè nou e vòlè nou ye. Bon te vòlè, bon te vòlè sèvèt la sa pa anyen, epi ou te ka mete plis, kòmsi pou moun ka. Lè yo fè screenshot, yo lage ti bout sa anwo de vòlè k ap mache nan Sendomeng. Nou pa met sa de nou. Se sa twòp pou nou, vòlè menm. Kisa nou. Sa pa anyen, bon, nou te grangou, e gras. Nou konn grangou. Nou te grangou anpil, kounye a nou antre nan makèt la, Paris. Nou oblije antre nan makèt la. Nou te grangou anpil, kounye a nou oblije. Ou. Ou. Nou te grangou anpil. Nou antre nan makèt la, sekirite a kenbe nou. Sekirite a kenbe nou. Videyo a. Ou gade videyo a, Saïka. Vòlè. Saïka te pran. Lè sa te grangou anpil, nou pa gen anyen lakay la. Nou te nan makèt la, m pran yon ji, Saïka pran yon pen. Saïka pran yon pen. Epi sekirite a vini l kenbe nou. Kounya la menm. Epi tou, m pa konn pale espanyòl. Kounya la menm, lè m di sekirite a, m di sekirite a, anple, anple. Kounya sekirite a te gon ti, kòmsi Ayisyen ki leve Sendomeng yo, ki konn pale kreyòl, men ki fè pòz yo pa pale kreyòl yo, li menm. Kounya di konsa, se Ayisyen nou ye, m di wi, kounya di konsa nou bèl timoun konsa nou vini vòlè nan makèt la. Kounya di non, se grangou nou te grangou bagay sa yo. Kounya la menm, li di, enben oke, nou mèt ale, li pran kòb nan pòch li, li peye pou nou, kounya nou te vin ale. Ou fin di. Ou kounya w pral fè m koupe ti bagay la ti bout pa ti bout. Oh! W ap ri moun nan, men sa mwen, men sa gentan di, ah, sa se bagay ti komik la. Men sa e bagay mwen twòp. Sa son manti. Ou fè videyo. Ou fè videyo. Ou son ba ou manti, ou ba ou manti pike, ou bay manti kote w al vòlè. Èske w al vòlè tout bon? Sa ou manti timoun. Sa ou manti. Si n ap planifye pou n ba ou manti, n ap ba ou bon manti kòman n al vòlè a. E lè nou vin gen lajan, bay videyo sa yo pran nou yo al pibliye l nan lari. Ou wè bay achiv sa yo pa vin sòti. E bagay sa ki bon l ap di, l ap di, oh, gade medam sa tout al vòlè. E kounye a jan ap byen pase, Bondye fè l pou yo wi. E sa y ap di. Tit vòlè ap toujou rete pandan n pa vòlè. Sa pa fre, grangou te grangou. Bon, ba w istwa ki pike. Ba w istwa ki pike. On lè, mwen men verite m bay. On lè, papa l. Avèk sa m ap di, e manti m ap bay. Papa l nan kay la, nou anpil nan kay la. Bon, sa yo fè mwen nou nou. Lè yo fè manje, yo se, yo la man, yo pa ba nou manje n al travay, yo pa ba nou manje. Nou grangou! Mwen tande, n ap soti chache bonbon, n ap manje la de, bwè dlo. Yo menm, ou konn sa yo fè? Yo manje, kòman bagay sa rele? Vèmisèl. Yo fè vèmisèl la, yo gentan manje l epi yo kite nou. Lè nou vini, y ap plenyen menm jan ansanm avè nou tou. Konsa. Nou pase anpil mizè wi timoun. Ki manti m ka bay la ankò? Ou tou gentan di ki manti w ap bay. M ap koupe l. Ou bay anpil manti ladan yo. E men sa w di fòk li pike, kòmsi fòk bagay la pike. Enben, ou mèt koupe sa yo, tande, ou mèt koupe sa yo paske gen anpil ki pa bon ladan. W ap rekòmanse pou w bay bagay la byen, paske tout moun ap gentan wè mwen si w ap bay nan sa. Oh, valè moun ka. Si w ap fè l planifye, ann fè l planifye, men ou sa e mantò, nou, Enben se nan konsa, m al gade bagay medam sa yo ap fè, ap di. E bagay pike wi, moun yo gen nenpòt 50, prèske 100 konbyen view wi. Fòk pa nou pike tou pou moun yo. Anben sa yo pa bon non, yo gentan wè e manti w ap bay. Bon w ap ri ladan. Anben se sa. Ben mwen menm ou pa t planifye w ap bay manti non, mwen menm ou te planifye w di m ap vin fè yon videyo. M pa t koupe l refè l, ann refè l wi Nounou. Sa ou bay anpil manti m ap ri ladan. Si n ap planifye pou n bay manti, ann planifye pou n bay manti. Men sa w ap bay la la e bay manti seri. Ok, ann di nou t al vòlè Ayiti pito. E pa Sendomeng. E si lè n al Ayiti yo touye nou pou vòlè? Ann di nou te antre nan 2000 la n te al vòlè, ok. Non, ann bay manti sou nou de relasyon pito. Nou bay vòlè. Ou ladan tou? Ou seri? Ou seri? Mwen menm mo vòlè a. Mo vòlè a m fè mwen menm. Ok. M sonje m te, mwen pa bezwen koupe non, kòm se lè m ap travay m ap just koupe. M sonje m te renmen ansanm avèk yon ti nèg. Ti nèg la, m te tèlman renmen ti nèg la, ti nèg la rele Bazouka. E kwè sa li ka pran nan men m? Sa li ka bay manti, sa li ka vini, li bay manti, li bay manti, li bay manti sou ti nèg la, sou mwen. Li di nèg la, oh, l konn sòti ansanm avè m. Èske e pa t verite? M te konn pale. Kòman verite? Èske w pa t konn sòti vre? M te konn sòti, men m pa t konn sòti pou m twonpe ti nèg la. Èske w pa t gen lòt relasyon? M pa t gen lòt relasyon. Sa li ka pran ti nèg la nan men m. On lè m al ka Bazouka, m pa di Bazouka si m ap vini. Ah! Lè m gade. Bazouka te bat ou lè sa wi. Kraze tout tèt ou. Fanm pat gen fanm nan li menm. Kounya la menm, lè m rive gon ti dam anba, ki di, oh! Jan m tande bri sa yo, m panse ou menm ki te anndan wi, paske kòmsi medam nan zòn nan te konnen m te renmen ansanm avèk Bazouka. Kounya m di kòman bri an, li di, oh! M pa bezwen di w. Kounya lè m ale m ap frape blo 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 blo. Li panse se youn nan frè l yo, lè l ouvè, misye sezi. Kounya m di, oh, sa w gen w sezi a paske ti dam nan te gentan di m konsa, li panse se mwen ki anndan. Kounya m di, oh, sa m genyen m sezi an. Kounya lè m kouri m antre anndan chanm nan, m wè l kouche sou kabann nan. Kounya lè m di l sa l genyen, poukisa l kouche sou kabann nan? Èske paske m konnen se zanmi nou ye, nou tout la nan gwoup la, paske se yon gwoup nou te ye, kòmsi se yon pwodiksyon nou te ye, tout moun nèt te konnen. Li di, li, la blablabla. Gade, m te gen yon alonj nan tèt li, m rale alonj lan sòti sou kabann nan. Avè l rive deyò a. W ap bezwen gade, w ap bezwen gade konsa e vre. M wè l aprè. Sa m te fè w menm? Anyen. Paske ou te koupab. On lè. Ki manti m ta bay menm jan nan nou la? Ou pa bezwen bay manti ou menm. Bon, ou pa ka bay manti. On lè. Mwen te lekòl kay pwofèt. Ou sonje lè w te renmen ti dam nan? Ki ti dam? Ti dam, ti dam m te, mwen menm soti ansanm avèk li. Lè sa m te lekòl kay pwofèt, m te lekòl kay pwofèt. Donk, ou konnen kay pwofèt gen move renome, sò vòlè, sò sesi, sò sela. Men m pran sa, m pran tout paske m te vòlè nan makèt la vre. Kounya la menm. M prezante l yon ti dam. Ti dam nan te konsa ansanm avè m. A a, aprè de twa jou, lè m tande ti dam nan vin ekri, ti dam nan di, o, e kò w te di m, Zaïka pa madivin. Premye fwa m tande sa. Kounya m di, m di, wi, m konnen Saïka pa madivin. Li di konsa, o, Saïka. Li mennen Saïka lakay li, Saïka pa t gen moun lakay li a, Saïka kòmanse manyen l bay sa. Ti menm m pa t konnen. Ti dam nan tèlman joure m, ti dam nan di wi paske li te, li yo menm ki te de a ki te nan kay la, li oblije aksepte, men pa aksepte, l ap aksepte, Saïka met men sou li anndan. M prefere, ou pa prefere fè sa ke ou te al vòlè a pito? Bon, bon nou te. Non, ou te vòlè, pa di nou. Li vòlè yon sachè epi m vòlè yon ji. Lè n rive devan, lè n rive devan, mesye a di konsa, mesye a wè bagay la nan men nou konnen kòmsi pou, pou soti. Manzè antre l al vòlè l di w nou. Pou w sòti nan makèt la, fòk ou gen sachè. Kounye a la menm nou mete bagay la anba rad nou, paske premye fwa, konnen granmoun, granmoun, premye fwa nou pral vòlè bagay sa yo. Kounye a menm sekirite a wè nou, lè sekirite a vini, sekirite a di sa l genyen, bon chans pou nou. Sekirite a di sa k nan men nou, bon chans pou nou. Mesye a se te yon Ayisyen l te ye. Epi l te gen bon kè. Kounye a, lè pou n sòti, kounye a la menm, nou fenk rive Sendomeng, nou pa pale espanyòl bagay sa. Kounye a m di, hambre, hambre. Kounye a mesye a di konsa, kè? Kounye a m di, hambre, hambre. Kounye a l di konsa, oh, bèl timoun tankou nou, nou vin vòlè nan Sendomeng. Kounye a la menm, li di, epi oke, kòm e grangou, grangou, se yon pen n pran avèk yon ji. Li voye n ale, li peye pen an avèk bagay. Li te pran pen an, men m te pran ji a. Ou pa ka di manti. Koupe, koupe, koupe. N ale. Ok. Te gen moun te koupe videyo a. Ale non. Se sa mwen di kounye a. Gon lè, nou n ap sot nan pwogram Ayiti. Lè nou rive Jalouzi, nou kontre yon bann chanpwèl. Lè nou kontre yon bann. Men nan baz la pa t gen moun ki te gen mennaj. Lè nou rive anndan, tout moun gen relasyon, tout moun sot bwè kleren. Malchans pou. E pa redi bagay la. Malchans. Gade videyo sa. Tankou nou pa t gen relasyon. Men timoun yo te enteresan vrèman vre. Yo te vrèman enteresan. Kòmsi, depi yo parèt, ou se mennaj entèl. Nou sot nan pwogram, byen pwòp. Mwen menm di m pral lakay mwen bagay. Epi tou, m pral lakay mwen, lè m rive anndan, tout moun gen relasyon. Nounou, mennaj, mennaj, kòman w rele? Eliane pou di. Eliane, mennaj Eliane menm, a de fanm anndan. Nèg ou tande l ap goumen pou li a wi. De fanm anndan. Ou menm ou te fè twazyèm nan. M pa ta mennaj ou a lè sa. Ou pot ko. M te gentan pase l lontan sa. Sa yon lòt mennaj m te ye. Gon lè, nou tèlman pase. Gon lè nou, ou sonje lè mennaj ou a, yo te mete mennaj ou a nan prizon an wi. Lè nou t al wè l nan prizon. Gon lè n al wè l, Saïka te gon mennaj. Mesye a, mesye, men mesye, li pa t bagay non, men tankou, li te kòmsi wòklò, ou konnen kòmsi lè Ayisyen yo kòmsi Ayiti konsa yo wòklò, yo pa tande moun, epi tout nan goumen, goumen, goumen avèk yon manchèt. Li rache yon ponyèt yon moun. Kounye a la menm yo vin mete l nan prizon. ¿Qué tú estás haciendo ahí? Quítate de ahí, papi, quítate. Quítate de la cocina. Pran telefòn nan sou kabann nan pou mwen. Sou ka, eh non, wi. Michael. Michael ankò. Kounye a la menm, nou ale penitansye. Lè nou rive penitansye, bourara! Bourara, bourara. Kounye a lè. Lè mari nou ale konsa. Bay gwo pwoblèm. Eh, bagay la, fòk bagay yo pike. Fò m al gad videyo sa ou pral fè a. Fò m al gad videyo sa. Bourara, kounye a la menm. Men manman. Bourara, lè nou rive penitansye, gon mesye, kounye a ki pa vle n antre, yon polisye, ki polisye a pa vle n antre. Kounye a la menm, men te gon polisye ki te fèk mouri. Gon bay bandi ki pa tankou, pa bay bandi non, tankou pa t ko gen gwo bay bandi sa yo Ayiti. Kounye a la menm, men mesye a, polisye a te fèk mouri, se yon moun ki te ba l yon bal. Kòmsi ou konnen polisye sa yo, depi yo gen zam nan men yo, yo wòklò Ayiti, epi l ap fè zen ansanm avèk yon lòt moun, epi moun nan bagay li piu piu pou li. Kounye a la menm polisye a fèk mouri. Lè men sa bay bourara, kounye a pou n kouri, nou pase men fil la te long, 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 nou konn penitansye. Nou te jis dèyè. Kounye a menm avèk Saïka di konsa, ann kouri pase etan gen bouaka, ann kouri pase devan. Yo p ap wè si nou kouri pase devan. Kounye a polisye a di konsa, de medam sa yo pa t la non. Kounye a m pou m kouri, m di Saïka, retire kò nou. Saïka menm di non, l p ap retire kò l. Kounye a Saïka kanpe devan polisye a konsa, koup! Li kanpe devan polisye. Mwen nan prizon. Li kanpe devan polisye a konsa. Kounye a Saïka di konsa, wi, se sa k fè yo ap tire nou an, wi. Ah! Polisye a kenbe manzè nan kou konsa, l rale l, li antre anndan. Pèp la di konsa, e pa pou kont li li te ye, li t avèk yon lòt. Sa w te fè lè a, ou tou kwe? Kounye a la menm, polisye a di kote l, yo lonje dwèt sou mwen. Nou antre anndan, ah ah, lè n rive anndan. Yo mare manzè, yo met minòt nan men l. Pa bay manti. Pa bay manti. Bon, e pa manti m ap bay, e verite m ap bay. Yo met minòt, yo met minòt nan men l. Yo di l konsa, yo te wè l, yo te wè l nan vòlè, nan bagay paryaj pa m nan. Manzè. E pa vre, sa m ap koube l, e pa vre. M pa t nan bagay paryaj pa m nan. Se vòlè m te vòlè. Se vòlè m te vòlè. E pen an m te vòlè. Aprè sa pa t gen m te vòlè. E pen an menm jan m te vòlè. Nan ki machèt ou te vòlè pen an? Nan ole a m t ale nan Ok. E pou mèt ole a wè l. Nou remèt li l. Kounye a la menm. Ah ah. Lè n rive kounye a mesye a di konsa wi, men chans pou mwen, m siyen Richard. Kounye a la menm, kounye a la menm, gon lòt ti polisye ki vini ki di sa k pase, epi lòt moun ap pale bagay yo di sa k pase a, kounye a di ban nou pyès nou, yo pral mete nou nan, yo pral pase nou nan lari lapolis. Bagay sa yo. Kounye a lè mesye a, lè lòt polisye a wè pyès mwen, li di se, li wè non Richard, Richard la. Li di, oh, li di banm, li di kiyès ki papa w? Kounye a m di l kiyès ki papa m, li di ban mwen yon foto papa w. M di m pa gen foto papa m la non. Kounye a li montre nou pyès li. Li montre m pyès li, li di konsa, e konsa m siyen tou, l siyen Richard tou. Kounye a l vin pale avèk lòt polisye a ki fè yo te vin bagay nou, yo pa t kite m pase nan la, alo lapolis ankò. Lè m t al wè mesye, lè m t al wè mennaj sa ki te rache ponyèt an mesye. Konnen mwen menm, ki manti pou m bay? Ou pa kab bay manti. Men tout sa m ap di e verite yo ye. Ou pa bay manti. Ebyen, yon sèl lè pa wè nan. Si e tout sa w pale yo e tout bon. Yon sèl lè pa wè nan YouTube. Men fòk ou bay bagay la pou bagay la pike. Nou si w ap bay bagay pike, ba bagay sa yo bay gwo pawòl bon. Bay bagay ki twòp pou laj ou. Pa menm laj sa yo non. Ok, kisa w ap bay pou kòmsi pou pike, kòmsi pou yo wè se pa ou m ap pale pawòl la ou la w ap ri. Oh, fò n pale pawòl ki verite tou, men bay gwo pawòl manti. Bon, tout sa w di yo, non, gen yo di ki manti. Bon, tout sa w te di yo se verite. M ap ri yo nan manti w yo, men sa yo manti yo ye. Ki moun ki pral wè? Pa gen kòmsi, pa gen kòmsi moun ki pral wè pou yo di konsa wi, sa se. Men si n ap fè yon videyo pou yon moun, fò nou fè l klas. Pou nou bay moun nan yon. M gade jan de videyo moun nan, m gade jan de videyo a kòmsi m wè medam yo ap bay, kòmsi jan de ap bay like, kòmsi yo bay ti manti ladan l. Mwen m di konsa menm fò pa m nan pike pou m depase yo. Kisa m pral di kounye a la? M di nenpòt bagay. Ale, ban m panse toujou. Manzè te gen yon pitit, li fè moun kado pitit la. Jiska prezan, li pa gen pitit ankò. Li pa gen pitit. E sa pou n pase kòmsi w ka di konsa, te gen pitit, nou chache pitit la, nou bagay, nou t ap pase mizè, bagay sa yo. E sa pou di kòmsi fòk ou mete nou toulède, ou pa ka mete sof mwen menm. Ou pa chak sa m di, m di ou menm ansanm avè m. Lwa fè l fòk nou mete nou toulède a kòmsi pou ou wè ki mizè m pase, bagay sa yo. Ok. Nou te gen, nou chak la te gen yon timoun. Lè n ap vin Sendomeng, li vin Sendomeng anvan. Wi, li vin Sendomeng anvan. Bon, ou te di Sendomeng nou pa. Wi, anben. Li vin Sendomeng anvan. Kounye a, li kite pitit li a nan men manman. Konbyen tan ou gen Sendomeng? Ou pa gen, ou gen anpil tan Sendomeng, wi. Mwen te pa janm wè timoun nan jiska prezan. Nou pa janm wè timoun yo jiska prezan. Nou pa konn sa yo fè, sa yo pa fè, si yo pran yo, si yo pa pran yo. Jiska prezan nou pa janm wè timoun yo. Yo ni rele Manayika, yo ni rele Jidson. Si nou wè yo, fè nou jwenn avè yo. N ap mete foto yo anba. Wi. Ou pa ka bay ti manti sa. Men kijan bagay la te pase? M gon pitit, li menm tou l gon pitit. Kounya men gon dam bò lakay la. Kounya la menm, manman m pa t vle m vin Sendomeng, li menm tou manman l pa t vle m vin Sendomeng. Kounye a la menm, yo di, ah, nou gen pitit, mwen pa kite pitit nou dèyè, bagay sa yo pou nou vin Sendomeng. Jan yo konnen Sendomeng te ye, medam yo, se bagay y ap fè, tenten, yo pa vle vin Sendomeng. Kounye a la menm, nou pran timoun nan, nou di dam nan konsa, nou pral travay Sendomeng, chak mwa n ap voye kòb pou li, pou l okipe timoun yo, pou l voye timoun yo lekòl, paske nou menm nou pa ka vin Sendomeng avèk timoun yo, fòk nou al travay, kiyès nou pral kite timoun yo? Manman nou pa vle kenbe, paske manman an di konsa pa vle kenbe pa m nan, manman l pa vle kenbe pa l la. Manman l pa vle kenbe pa l la. Kounye a la menm nou rankontre dam nan, nou di dam nan konsa, n ap ba l kòb, n ap voye kòb ba li chak kenzèn, chak mwa, l ap voye timoun yo lekòl pou nou bay sa. O o! Lè n vin rive Sendomeng, apre yon de twa mwa, n toujou ap pale avèk dam nan, voye kòb ba li, bagay sa yo. O, rive yon lè, nou pa janm tande dam nan. Kounye a la menm, men nou di manman nou konsa nou al avèk timoun yo Sendomeng. Manman m pa konnen, manman l pa konnen si timoun yo Ayiti. Kounye a, lè n di yo konsa, entèl, nou pa, èske l pa janm tande entèl, nou pa janm bagay. Nou fè pòz kòmsi se mande n ap mande pou entèl ki te nan zòn nan. Li di, o, depi lè n al Sendomeng nan, entèl tou kite zòn nan. Mwen di, kisa? Lè n vin ap esplike bagay sa yo, entèl, men nou pa bezwen site non dam nan. Kounye a la menm, li di konsa, wi, depi lè n te al Sendomeng nan, nan menm semèn nan, dam nan te tou kite zòn nan tou. Kounye a la menm, lè n ap rele dam nan, n ap rele dam nan, n ap rele dam nan, nou pa janm jwenn li. O! Apre sa, nou vin jwenn yon kouzin dam nan, kouzin dam nan, dam sa, kouzin li an, dam nan t al vann li kadyab, e sa k fè li vin di nou sa. Moun nan di, ah, timoun sa yo, timoun sa yo deja bay sa yo, dam nan te fè yo al travay, dam nan te mennen yo ka ougan bay sa yo, e yo pran. Fò mete w tris wi, Saïka. M pa tris, m tris. Dam nan, fòk ou mete. E dam nan te gentan al bay timoun yo kay dyab bay sa yo. Kounye a lè n ap rele dam nan, n ap rele dam nan, n ap rele dam nan, li pa janm pran apèl la. Kounye a nou kouri nou desann Ayiti. Kounye a lè n ale, man, nou di kote timoun yo. Kounye a n di a timoun yo la, nou pa vin ansanm avèk yo paske yo lekòl pou tan manti se dèyè dam nan n ale. Lè nou chache, n chache, n chache, n chache, kouzin nan vin ban nou kote dam nan te rete. Lè n al kote dam nan, nou wè dam nan se pil bagay li gen lakay li, pil mèb, pil sesi, pil sela. Kounye a nou mande l kot timoun yo. Dam nan sezi lè n rive sou li paske li pa t konnen si n t ap vini, e li pa t konnen tou kòmsi si kouzin an t ap ban nou kote l rete. Li sezi. Kounye a la menm nou gentan rele polis. Nou konnen bagay polis sa yo pa abitye ansanm avèk bagay. Ou gen tankou si w fè krim, oke, y a vin wè w. Men tankou pou di konsa moun sa t al ka ougan pou ou, si w pa gen okenn prèv. E tout moun konnen ke nou te ale Sendomeng ansanm avèk timoun yo. Pa gen moun nan zòn nan ki te konnen nou te kite, nou te kite E dam nan pa fanmi nou. Dam nan pa fanmi nou. E pa gen moun ki te konnen nou te kite timoun nan nan men dam nan. Oh oh. Men nene polis bay sa yo, polis vin lakay pil bagay yo, dam nan sèmante, dam nan tonbe kriye, lanmwey, di l pa t konnen. Li di, enben oke, si polis yo pa kwè, li mèt mande nenpòt moun kijan l ka fè gen yon timoun nan men nou, pou manman nou pa ta konnen, pou fanmi nou pa ta konnen. Lè l ap rele, l ap rele, l ap rele, l ap rele, nou pa ka jwenn prèv vre. Bon, nou di ke nou tou pèdi timoun yo, dam nan te bay timoun yo, kounye a l ap viv Ayiti, m pa konn sa l devni, m pa konn sa l ap fè. Apre bay timoun sa yo, nou manke mouri tou wi. Pase san lè li t ap manje nou. Lè kounye a nou vin di konsa, menm si moun pa gen prèv, nou menm nou gen prèv, nou ka kote l konnen, nou konnen tou. Dam sa voye yon maladi sou nou. Nou pa manke mouri Ayiti. Nou manke mouri Ayiti. Men, se sa fè yo di pi gwo fè gwo konfyans. Pa fè moun konfyans non. Fè moun konfyans. Gon lè, nou Sendomeng tou. Li gen yon pitit, yon frè l, epi tou pandan nou isi an la, gon dam nou te konn ap bay manje tou. Kounya, ti pitit la yo mennen l al wè dam nan, dam nan pran très cheve ti pitit la. Li pran très cheve ti pitit la, nan mitan nwit ti pitit kòmanse ap detire, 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 detire. Manman pa konn sa pitit genyen, papa pa konn sa pitit genyen. Menm moun k ap touye pitit lan, li menm ki vin sou timoun nan. Gentan santi sa. Ou konn istwa sa byen wi, paske e nivo. Lè sa, tout moun anndan kay la tris, paske e sèl ti pitit la nou te gen anndan tout, paske tout afè nou e ti pitit la, tout afè nou e ti pitit la. Depi nan sot travay, m toujou pote ti stilo ba w, li ti pitit la, mwen menm. Li tèlman enteresan, toujou ap jwe avè nou. Kounye a yo sòti pou yo manje ti pitit la. Ti pitit la gentan ap detire nan men nou, nou pa konn sa pou nou fè. Rele paran, nou pa konn sa pou nou fè. Kiyès ki vin ede nou a ti pitit la ankò? Menm lougawou ankò. Michael. Michael, mira. Keisha, non. Men moun k ap ede nou a ti pitit la, menm moun k ap manje ti pitit la ankò. Ti pitit gentan rèd nan men nou. Nou pa konn sa pou nou fè, a sa pou nou pa fè. Manman ti pitit pa konn sa pou l fè, li pa konn sa pou l pa fè. Alafen, nou bay fi a yon presyon, li pran grenn sandal ti pitit lan, l ale lakay li ansanm avè l, epi tou, nan demen, ti pitit lan kòmanse fè mye. Se pa sa, nou t ap pèdi pitit. M sezi. Bon, nou pral mete fen nan videyo a paske nou gentan pran anpil, pa vre? Nou gentan pran anpil. Nou gentan pran anpil. Michael! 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 Keila, non. Nou pral mete fen nan videyo a, m ba di Saïka konsa, se te yon prank. Mwen de kaka. Mwen de kaka. Kòman prank la? M pa gen kote pou m mete kamera pou pa wè m lè m vin fè prank lakay ou. M di konsa. Si m pa fè sa konsa, si m pa fè sa konsa m pap ka pran w. Non, viv. Wè fi a fè se byen serye, m panse yon bagay serye. Anmwey. Bay vòlò yo. Mwen te fè, m te toujou ap di w, bay sa yo. E bay pou kont ou. E pa bagay pou mwen sa. Li vòlè, ba nou non timoun, li vòlè. Nou vòlè, nou t al manje pen nan wode. Mwen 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 t la m ap di mwen menm. Mwen ba, woy. Depi avè m ap vin, m vin, lè m vin la avè a. Ou te ka mete l sou tèt tele a wi. Ou pa t ap wè. Ou t ap wè paske ou t ap chache. Non, sof lè m t ap fèmen tele a m te ka wè l. M t ap poze an. Lè m vin la, lè m pou m vin fè prank pate a. Gen anpil kote, men nan ti bagay sa ou te ka mete l anndan ti bagay sa. Bon, yo menm, tout anndan bagay gwèg la ou te ka mete l. Lè m vin fè prank pate a, m ap chache, m di kote m te mete kamera la pou pa wè. M di si m fè prank sa, fò m fè prank la byen sou ou. Pou pa wè, m ap chache, m ap chache, m ap chache. M sezi. M pa wè kote m ta mete l, m pa fè prank la ankò. Tout lè m ap manje pate wè m pa ka fin manje. Lè e prank lè m e gade m ap gade pou m wè kote. Team Nounou, Team Nounou. Team Eliane chérie. Team Eliane, M byen pran gade.